Enben, bagay sa yon viza li ye, 300 dola pou yon ti kote. 300 dola ayisyen, frè m. Rapid, rapid. Gade, ou p ap menm pran yon semèn. Gwo flannè. Gwo flannè, frè m. M ap tann ou, m pa konn kòman w ap jere sa. Fò ta ban m yon ti avangou. Ok, ban m ba w. Ou flannè, pa vre? Ou bezwen sa. Alèz mwen. Premyèman, nan kisa m pral antre avè w, kòman pou kanpe. Oh, sa e kanpe a, sa w ap ban m la. W ap kanpe, w ap relax, relax, se mwen k ap montre w. Paske mwen k pral pwofesè w la. W ap kanpe, ou wè fanm nan, mwen k ap di w kòman pou kanpe. W ap mete w pi relax, w ap ouvè kò w, bagay sa yo. Alèz. Ou wè mwen ki k ap pale avè w la, menm santi w gentan flanbe. Ah, ou pa santi w wont? Non, ou pa ka pase devan m, pa fè sa monchè, pa fè sa. Ou patnè m, ou pral pran 300 dola nan men m. Men nan moman la, w ap imajine m gen 50 fanm. Ou èske w pa ta anvi? Ok, èske w pa ta anvi gen 10 ou menm? Ey, ou sonje depi m di manzè konsa, m chaje fanm k ap koze avè m frè. Depi lè m fèt, M poko, menm bo m poko bo non. Ay di poko bo. Ah, kote, m ap bay foulay, kote m jwenn fanm sa? M ap tèlman fè w bo, m ap fè w fè lanmou.